5, 4, 3, 2, 1. Good Life Ministry an asosyasyon avèk Zoe College ap prezante w pi gwo evènman k ap fèt pou ane a, katriyèm edisyon Festival Evanjelik ki 10 mas k ap fèt nan Senator Gwynn Margolis Amphitheater Park ki lokalize l nan 16501 nò 16èm Avni, akote Walmart la, dèyè bibliyotèk North Miami Beach lan, kote y ap gen gwo atis evanjelik tankou Julien Janvier, MS Ecclesiaste, Revelation Music, UGB, El Shama, Les Amis de Jésus, Réflexion, Kiara Praise from West Palm Beach, One Purpose Worship Team, Sè Canide, Pastè Widma, 4 pa 4. Sentespri, se li mwen konn lavi di. Oh oh! Boskito, sa w gen la? Kite m fin avèk reklam nan non. Brother Max, Fire Worship Team, Agape and Higher Ground Dance Ministry e n ap fè paran yo konnen n ap gen fun time pou timoun yo kote n ap gen bounce house, aktivite avèk yon bann ti prim pou timoun yo k ap fèt vè zòn 3 zè pou 4 è edmi e pèfòmans yo ap kòmanse vè zòn 5 è. Admisyon sèlman se 10 grenn dola, 10 grenn dola e admisyon pou timoun yo sèlman 5 dola. Oh, mommy, I wanna go to the festival. Mezanmi, menm timoun yo t ap tann sa. Se sa, randevou 10 mas 2012, katriyèm edisyon Festival Evanjelik, kote y ap gen 12 pèfòmans, sèlman 10 grenn dola nan Senator Gwynn Margolis Amphitheater Park, ki lokalize l nan 16501 nò 16èm Avni, akote Walmart la, dèyè bibliyotèk North Miami Beach lan. Pou plis enfòmasyon, rele 786 487 61 78 oubyen 786 344 68 05. Mwen menm m pa konn pou men m ap la wi.